Bonjou legliz, bonjou tout moun, kòman nou ye? Èske n ap kenbe? Non pa m se Sè Monine Axeus. Maten an, mwen vin prezante w dezyèm seri nan show sa a ki titre Èske kretyen pwotestan yo pral nan syèl vre? Èske ou menm ou panse kretyen pwotestan yo pral nan syèl? Woy timoun! An nou swiv. Rete branche tande. Nou pral ba w plezi. Èske kretyen pwotestan yo pral nan syèl vre? Sa e dezyèm pati a timoun. Anmwey, vin pran, vin pran, vin pran, vin pran koze pitit, vin pran koze. Pa zen n ap ba ou non. Pou pa mete nou nan zen. Nou p ap ba w zen, paske nou pa nan tripotay, nou pa nan... Men, vin pran koze timoun, koze n ap koze, koze, ann ale. Kretyen pwotestan yo, kretyen pwotestan yo, yo fè konnen ke yo jwenn, ok, nan liv Matye 19 la, kote Jezi Kris t ap pale nan vèsè 14 la. Li t ap di disip yo konsa, Peyi Wa ki nan syèl la se pou tout moun ki tankou timoun li ye. Tande wi! Peyi Wa ki nan syèl la se pou tout moun ki tankou timoun. Poutèt lè m rele nou timoun, pou nou pa fache. Oke? Ann al. E yo di nan Lik, alò, liv Lik la, yo di nan Lik 10, vèsè 20, Jezi mande pou disip yo fè kè yo kontan paske non yo ekri nan syèl la. Bon, mezanmi, si kretyen pa pral nan syèl, sa non yo pèdi nan ekri nan syèl fè, mezanmi? Gen koze wi timoun. Timoun, m pa kache di nou. Depi lè m kòmanse tande pawòl sa yo, m santi fò w ta di se yon lapli k ap tonbe sou mwen. Men m pa janm mouye. Èske m mouye? Bon, m pa konnen. Antoulèka, ann swiv pou n wè. Nou menm n a wè si m mouye, si m pa mouye. E, mezanmi, ou kwè m ka fè bagay sa a konfyans? Èske se pa lolo y ap lolo mwen pou yo kapab vale m? Timoun kretyen pwotestan sa yo, m pa fin fè yo konfyans non. M pral di w sa k fè m pa fè yo konfyans. Yo konn twòp koze. M pral di nou wi. Moun sa yo konn anpil koze wi. M pral di nou. Timoun, bon, avan pou m di nou, fò nou ta ede m wi. Ede m fè wout sa a. Ede m fè wout la. Pa kite m pou kò m non. Ann ale. Ann wè kisa dezyèm paj la di. Ok. Men sa yo di. Yo di, e pa mwen ki di. Yo di. Yo di nan Matye 5, vèsè 10. Yo di yo wè kote yo wè Jezi ap bay benediksyon, li di, benediksyon pou tout moun ki anba pèsekisyon lè y ap fè sa Bondye mande yo fè, paske peyi wa ki nan syèl la, se pou yo li ye. O, o! Pèsekisyon tou wi menm. Pèsekisyon. Mwen menm m pa nan koze bagay pèsekisyon mwen. M pa ladan. M pa ladan l non, m pa ladan. Pale m tout bagay, pa pale m pèsekisyon. Dayè mwen menm, m pa nan pèsekisyon. Depi w lonmen m pèsekisyon, bon, ou wè, dlo w ap vide a, m p ap mouye ditou. Ditou, m pa nan mouye, ay pèsekisyon, m pa ladan l mwen, m pa ladan l. Ay alèz, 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 m bezwen alèz, alèz. M pa nan pèsekisyon. Ok, ann ale. E nan vèsè 12 la, li kontinye pou l di, Se pou nou fè kè nou kontan. Bon, sa, m pa gen pwoblèm. Kè kontan m ap chèche. Fè kè nou kontan. Nou mèt kontan nèt, paske yon gwo rekonpans ap tann nou nan syèl la. Nan syèl la, yon gwo rekonpans ap tann nou. E kwè yo di kretyen pa pral nan syèl. Bon, mezanmi, kote pwoblèm soti? Ok. E la rekonpans la ap tann nou wi, nan syèl la, timoun, nan syèl la. Se konsa, yo te pèsekite pwofèt ki te vini anvan nou yo. Hein? Fè kè nou kontan ki lè? Lè y ap pèsekite nou. Poko, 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 poko. Pou m fè kè m kontan lè y ap pèsekite m, paske se konsa yo te pèsekite pwofèt ki te vini anvan nou yo. Mezanmi timoun, bagay sa yo. Eeyy bagay sa yo yo dwòl wi menm yo dwòl yo dwòl kote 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 m ye kote m ye mezanmi kote pwoblèm soti apa kretyen pwotestan sa yo vle rale m nan fil ou kwè m ta vin fè lach la Anh? Antouka timoun, ann swiv toujou pou n wè kote bagay sa ap rive tande pase mwen m pa fè yo konfyans. M di nou sa, pwotestan sa yo humm yo gen twòp koze yo konnen, yo li twòp. E sa fè y ap rele yo moun fou a wi. E sa fè y ap rele yo moun fou a wi. Yo genlè fou pou tout bon. Kote yo ale avèk koze sa? Oh bon se li yo li l nan Matye 5. Matye 5, vèsè 10. He! Woy! Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, timoun, ann ale. Pa kite m pou kò m non. Fè m pwomès. Pa kite m pou kò m. N ap li ansanm, oke? Ann ale. Kretyen pwotestan sa yo. O, oke! Men koze a, men ni wi. Yo fè konnen kretyen pwotestan yo yo kontinye fè bourik yo mache jiskaske yo rive nan yon pò kote yo jwenn Oh! Talè. Oke, oke. Mezanmi, kounye a m konprann. Kretyen pwotestan yo, yo kontinye fè bourik yo mache. Kote, jiskaske yo rive nan yon pò kote yo jwenn 3 pwen. 3 pwen. Tande wi, 3 pwen. Bon, mwen menm, m bezwen wè kote pwotestan sa yo prale avèk bagay sa a. M tande pwotestan yo mache anpil, yo li anpil, pye yo toujou blanch nan mache. Oke? N ap swiv. N ap swiv. Mwen menm e swiv m ap swiv. N ap swiv. Ann pran premye pwen an, timoun. Men premye pwen an. Men ki sa l di. Nan premye pwen an, yo di, Jezi te pwomèt pou l al pare yon plas pou nou, se nan Jan 14, nan vèsè premye avèk 2 a, yo jwenn pawòl sa a kote yo di Jezi di. Jezi k di wi. Pa kite bagay sa yo toumante nou, mete konfyans nou nan Bondye, mete konfyans nou nan Jezi Kris tou. Ban m li l pou nou nan Bib la. Poko, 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 poko. Pa kite bagay sa yo toumante nou. Mete konfyans nou nan Bondye, mete konfyans nou nan mwen tou. Oh, sa se Jezi k ap pale wi. Mete konfyans nou nan mwen tou. E pa mwen, e pa sè Monin non, e pa sè Monin. Mete konfyans nou nan Bondye, mete konfyans nou nan mwen tou. Ki siyifi se kòm se Jezi k ap pale, li di mete konfyans nou nan Bondye, mete konfyans nou nan li tou. Ok, ok. Timoun, Jezi di lakay Papa a gen anpil kote pou moun rete. Lakay Papa a gen anpil kote pou moun rete. Ki bò lakay Papa a ye menm? Ki bò Papa a rete? Ki bò li fè katye jeneral li? Kòman yo fè di lakay Papa a gen anpil kote pou yo rete, poutan kretyen yo di moun pa pral nan syèl. Pwotestan yo di moun pral nan syèl. Mezanmi, nan ki mera sa y ap lage moun la? Ki mera sa? Monchè. Ann ale, ann ale timoun, ann ale, ann ale, ann ale. E kounye a n ap fè m fè sirèt. Ann ale timoun, ann ale. E, ok, li di, timoun lakay papa a, gen anpil kote pou moun rete. Sa e Jezi k ap pale wi, li di, mwen pral prepare yon plas pou nou. Si se pa t vre, mwen pa ta di nou sa. Jezi k ap pale toujou. Li di, lè m a fin pare plas la pou nou, m a tounen vin chèche nou. Konsa, kote m a ye a, se la n a va ye tou. Eyy! Men ni wi, Frank. Men ni. Poko, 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 poko. Men zen timoun. Men zen! Kote Jezi va ye a, se la. Enben, ki kote Jezi ap ye menm? A bon, men koze toujou. Yo menm arive di timoun, yo menm arive fè konnen mo plas la nan lang grèk sinifi tonòk, li sinifi topòs. What the heck? Tonòk topòs, ki vle di lye abitab. Men sa m t ap di a. Sètadi, Jezi gen yon lye abitab, yon lieu habitable. Tou sa se pou yo ka di Jezi al prepare yon plas lakay Papa l pou tout kretyen ki fè volonte Bondye. I knew it. I knew there was a catch. Ok, timoun? I knew it. M konnen. M te gentan konnen gon bagay dèyè l. Ta di fò w fè volonte Bondye pou w kapab monte. Monte. Ale m prale. Ale m prale. O doktè, ale m prale. Mezanmi, m pa vini pou m rete. O doktè, ale m prale. Wè, tout sa w wè, wè, andan san m prale la, andan san. Wè, tout sa w wè m ap di nou la, e, sou YouTube m jwenn yo. Timoun, sou YouTube, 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 ale m prale. Wè tout ti mizik m ap chante pou nou la, wè. Lè yo prale, opa, konsa yo prale. Kote kote sa yo, opa. Ale m prale, o doktè, ale m prale, o doktè. Mezanmi, m pa vini pou m rete, woy doktè, ale m prale. Mezanmi, ale m prale, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, opa, ok. Mezanmi, dans lan fini. M gentan a 11 minit la, ann avan, ann avan, ann avan, ann avan. Fò m leve pye m, fò m leve pye m. M nan paj 15 toujou, timoun. Fò m leve pye m. Paske mwen renmen li m vin li mwen menm. E tout sa m jwenn, m ekri, ok? Li m vin li. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Ok, timoun. Mo plas la an grèk ki sinifi tonòk topòs. Anhan. Ki vle di lye abitab. Tou sa, se pou yo ka di, Jezi al prepare yon plas lakay Papa l pou tout kretyen ki fè volonte Bondye. Ok. Ann ale. Kounye a, kesyon k ap poze, se ki kote kay Papa Jezi Kris ye menm? Ki kote kay Papa l ye? Mezanmi, o o. M te vle kwoke chòt yo, wi, ou konnen, m toujou ap fè ti pale avè yo. M te vle kwoke chòt yo. Kretyen pwotestan yo, m ap pale w, ou konprann? M toujou ap fè ti pawòl, m toujou nan ti pawòl avè yo mwen menm. Ay mwen menm, kote kretyen pwotestan yo ye, m renmen al la. Paske m renmen poze kesyon. Fò m poze kesyon pou m ka konprann bagay la pi byen, mezanmi. Ok. M te vle kwoke chòt yo la, paske ou konnen, anpil dèfwa, lè Satan monte nan tèt ou, ou konprann, ou konn ap fè ti pòz, ti pòz, ou konn ap fè ti mètdam, ou konprann. Alò, lè w ap fè mètdam, se pa mwen menm ki vle fè mètdam nan, non. Mètdam nan vini konsa. Alò, m te vle kwoke chòt yo, m pral di w sa m fè. Kretyen pwotestan sa yo tèlman fouye Bib pou yo ka chache konnen, se nan bagay sa a ki fè y al debouche sou yon dezyèm pwen. A bon? Sonje m te di w e 3 pwen? 3 pwen. Ann ale. Bay mwen, m nan poze kesyon, kounye a, yo ban m yon dezyèm pwen. M pral di w ki dezyèm pwen yo ban mwen. Men sa yo di m. Yo di, Jezi ale, li anlve lakay Papa l, oke? Jezi ale, l anlve lakay Papa l, anlve, sètadi li monte, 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 monte l monte. Li monte lakay Papa l, oke, li monte. Bon, mwen menm, moun sa yo, m ap mande kiyès ki ka kwoke chòt yo. Men, poko, poko, poko. Ann kontinye, tande. M tande Jezi monte lakay Papa l ann avan. Ann al wè ki kote kay Papa l ye. Men kounye a, kote yo jwenn ak koze sa a menm? Yo bezwen fè bòz. Enhen, bòz y ap fè, pa vre? Enben, ou konn sa n ap fè? Ann fè bourik nou mache nou menm. Paske m wè kretyen yo e bòz yo bezwen fè. Ok, e bòz yo te bezwen fè. Ok, n ap fè bourik nou mache tou, pa vre? Nou p ap fè lach nou menm. Nou p ap vin pran koze bagay sa, oh, kretyen pral nan syèl. Nou p ap pran l. Nou p ap pran l. Ok? Afè bagay pou pwotestan ap di yo pral nan syèl la, nou p ap pran l nou menm. Ann ale, ann ale, ann ale, ban mwen. Nou pa vin fè lach la. Oh, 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 men kisa yo di? À la guerre comme à la guerre. Ah, ben ok. À la guerre comme à la guerre. Kòm jan w di l la, konsa nou repete l. À la guerre comme à la guerre. Kretyen pwotestan yo, yo fè konnen nan liv Actes des Apôtres ke yo rele travay. Alò, liv Actes des Apôtres la, mezanmi timoun, yo ba li yon ti non an kreyòl, yo rele l travay. Ok? Nan premye chapit la, sa ta sanble se la bourik pa yo a fon ti ralanti pou l te bwon ti dlo. O, o, timoun, lè yo rive nan vèsè 9 la, se la. Oh non, e pa sa. Lè yo rive nan vèsè 9 la, se lè sa a yo tanmen ap eksplike nou, o wi, oh, ok, o wi, aprè Jezi te fin di yo sa, li monte nan syèl. Ou konnen timoun, fèzè, oh, ok, ou konnen timoun fèzè anpil, yo tanmen gade. Antan yo t ap gade, Antan yo t ap gade li konsa, k ap monte, yon nyaj menm vin bouche Jezi pou yo pa t wè l ankò. Poko, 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 poko. Ki kote yo jwenn bagay sa a? Act, nan liv Travay la, oh, nan chapit premye. Oh, ann li ankò, timoun, ann li ankò. Bon, videyo sa ka fon ti pi long wi, men pran ti pasyans, ann li, ann li. Antan yo t ap gade li konsa, k ap monte, sètadi antan disip yo t ap gade konsa, epi yo t ap gade Jezi, epi yo t ap gade l k ap monte nan nyaj la, yo t ap gade l k ap monte, epi yon nyaj vin bouche Jezi pou yo pa t wè l ankò. Hehehey! Anmwey! Ehe, bagay sa dwòl. Ou kwè m ap kapab di moun? Ou kwè m ap chape? Letènèl papa. Ok, ann gade pou n wè. Ann gade pou n wè si nou ka pran yon lòt paj ankò. Aha! N ap pran yon lòt paj ankò, wi. Timoun, mwen k ap rapòte nou sa. Men sa yo di, wi, mwen k ap rapòte nou sa. M sezi, wi, paske nan vèsè 10 la, ok, sètadi nan liv Travay la, liv Actes des Apôtres la, vèsè premye, chapit premye, vèsè 10, se la yo di yo te gen je yo fikse nan syèl la toujou, kote Jezi t ap monte a, timoun. Lè de zòm abiye tou de blan parèt konsa bò kote yo. Epi de zòm yo di, Nou menm, moun Galile, poukisa je nou rete kole nan syèl la konsa? Jezi sa a ki fèt nan mitan nou an, ki monte nan syèl la, li gen pou l retounen ankò, wi, menm jan nou wè li monte a. Timoun, bagay yo mele nan men nou, wi. Nou antrave, wi. Sa ta sanble nou resi jwenn a bouchon nou. An? Sètadi, Jezi fin di nou kote l a ye, se la n a va ye tou. Epi apre sa, ki kote l ye? L al jwenn papa l. Ki bò papa l ye? Nan syèl li monte. Men, talè, ou wè, moun sa yo, e confuse yo vle confuse nou vre wi. Men kòman yo fè di nou pa pral nan syèl? Poutan Jezi di kote l ye, e la n ap ye tou. E, men nou wè Bib pwotestan an di, ban m li l ankò. Ah. Mezanmi. Woy, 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 ban m li l an angle. M ap li l an angle. Yo genlè vle kwoke chòt mwen, mezanmi. M ap li l an angle. M ap li l an angle, wi. Paske, bagay sa twòp pou mwen, mezanmi. Oh, oh. Actes des Apôtres. Kòman yo di ak an angle ankò? Ah. Kote m pral la, timoun? M pèdi, wi. Aprè liv Jan, se Ak. Talè, wi. Oh, yo toujou rele l Acts. Ok, Acts. M pa fò nan anglè a. Moun ki fò yo, nou menm n a korije m, tande. Acts. Premye. Act 1, verse 10. Ok. Ban m li pou nou, timoun. They were looking intently up into the sky as he was going, when suddenly two men dressed in white stood beside them. Verse 11, vèsè 11 la. Men of Galilee, they said, why do you stand here looking into the sky? This same Jesus who has been taken from you into heaven will come back in the same way you have seen him go into heaven. Pa mande m sa blan an di non. E sa m sot li pou nou deja, se sa blan an di, tande. Li di Jezi a ki parèt, Jezi sa ki parèt nan mitan nou. Nou menm moun Galile, poukisa je nou rete kole nan syèl la konsa? Jezi sa a ki fèt nan mitan nou an, ki monte nan syèl la, li gen pou l retounen ankò. Wi, menm jan nou wè li monte a, timoun. Li gen pou l retounen ankò. Ok. Hey! An m gade m wè sa paj 18 la di. Men kounye a, kesyon nou menm n ap poze, ou konnen nou se timoun eklere, ou konprann? Nou se timoun eklere, fò nou poze kesyon. Ok? Èske w kapab di nou nan ki syèl Jezi al prepare plas sa a pou nou an? Èske se nan syèl vizib yo oubyen nan syèl ki se twòn Papa a? Hee! M p ap kache di nou non timoun. Bourik kretyen pwotestan sa yo genlè mache anpil wi, e genlè yo p ap janm fatige non. Men, a bon, yo gentan rive sou yon twazyèm pwen. Men, ann swiv avè m, tande timoun, paske m pa ka ban nou twazyèm pwen an nan videyo sa, paske si m ban nou l, m ap fè videyo a twò long, nou pral fatige avè m. Alò, n ap fatige avèk istwa, pa avè m non, paske nou renmen m anpil, nou p ap fatige avè m. Men, n ap fatige avèk istwa, ebyen, m ap pran yon ti poz. M ap tounen toutswit nan yon twazyèm videyo. Epi se la nou pral devwale w tout sekrè pwotestan yo. Pwotestan sa yo, se pa moun yo gen nan kò yo pou senk non. Antoulèka, pran yon ti poz. Twazyèm videyo, rapid! Pa bliye non, nou rive nan paj 18. Pa bliye nou gen pou nou rive nan paj 44. Alò, swa 43 ou 44, m a fè nou konnen pi devan. Men, antoulèka, paj 18 nou ye la. Babay! A la pwochèn!